Enso Nicolas. Enso Nicolas. Ou wè m site non Enso? Enso, ou pral gad videyo a, m konnen w toujou gade m, ou konnen. Nou pa renmen m, men fò n gade m. Men limit nou. E pa djòlè. Limit nou. Se pa t politik m t ap montre nou. Limit nou. Lè n ap pran pòz gen zam, lè n ap pran pòz towo gwonde nou. Nou pa anyen. Nou gen yon pakèt zam nan men nou. Konn sa m di nou pa anyen a zam nan? Paske nou pa itilize zam nan pou nou fè sa ki bon. Nou itilize zam nan pou nou vòlè. Enso, si se vre ou se yon bon chèf, si se vre ou se yon lidè sosyal, anpeche nèg yo vòlè aviyasyon menn. Anpeche nèg yo kidnape moun. Anpeche nèg yo ap vòlè machin moun epi pou y ap mande mèt machin nan kòb pou yo bay li. Anpeche nèg yo ap vòlè kontenè siman moun. Anpeche nèg yo ap vòlè kamyon machandiz moun Enso, lè sa w ap wè si m gen pwoblèm avè w. M pa gen okenn pwoblèm avè w non menn. M pa gen okenn pwoblèm avè w monchè. Ki pwoblèm mwen gen? Pa konnen m pa vle wè nèg ki vòlè menn. Enben, kòmanse goumen kont vòlè sa w ap wè si m gen pwoblèm avè w. Mesye, m ap di nou sa, e nou rive nan limit nou, mesye. Nou pa ka fè peyi a plis mal ke sa non. Ou pran lajan nan men nèg pou rezon politik epi n ap detwi pwòp moun ki nan menm kouch sosyal avè nou. Bagay sa n ap fè anba la, e malere, malerèz, moun k ap viv ojou lejou menm jan avè m, menm jan avè nou wi, ki ap viktim de yo. An vòlè sa yo t nan politik la la, ou wè fanmi yo la? E poutèt sa yo di konsa m ap travay pou pouvwa wi. Paske m pa kite yo itilize m monchè. Apa ba Dèlma, e lè m repete l nou panse jwèt. Ba Dèlma p ap tounen Vilaj de Dye. Fè konminezon, itilize enfliyans nou, fè moun met non m nan rapò agoch adwat, fè sa nou vle, fè m et avi de rechèch, fè nenpòt sa nou vle. Lè m mouri, ba Dèlma ap tounen Vilaj de Dye. Si nèg yo lach. Men si nèg yo pa lach, menm lè m ta mouri, Ba Dèlma p ap janm tounen Vilaj de Dye. An sa k ap pase Matisan la, pou nou kite l, sa k ap pase aviyasyon la, men kounye a konn sa k rive la, gouvènman pa reyaji. Lapolis pa reyaji. Depi lapolis manke fè yon operasyon kounye a nan Riyèl Dechan, ou tande gouvènman voye tiye pèp, ou tande gouvènman voye fè sesi. Sa e bagay pèp k ap regle la? Men m fèk kare goumen anfas nou si e pou sa. Si sa n ap fè la e bagay pèp m ap goumen anfas nou. Nou pran peyi n ap detwi l konsa mesye. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Yon pakèt ti malerèz bezwen met ti bak fritay yo deyò. Ti malerèz yo pa ka met ti bak fritay yo deyò. Ti malerèz yo pa ka viv. M pale avèk nèg ki gen zam lan men yo. M ap salye moun Vilaj de Dye. Vilaj de Dye ke y ap fè yon gwo politik avè l. M ap salye moun katriyèm avni, moun dezyèm avni, moun nan Tibwa. M ap salye moun Gran Ravin. E m ap salye moun aviyasyon ki tou prè m nan la. Aviyasyon ke nèg yo ap fè yon gwo politik avè l jodi a videyo sa nou pral pale de nèg yo ap itilize seri de zòn, seri de katye popilè pou yo fè politik o detriman de moun zòn sa yo. E mezanmi nou konn sa l ye deja, nou konn moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier aka Babekyou. E nou fyè de pase nou, m fyè de kote m sòti. Pitit machann manje, pitit malerèz, timoun Bèlè ki sòti sou Bèlè ki vin Dèlma 6. E mwen fyè de pase m, paske m pa janm vòlè nan vi m. E jan m toujou di l, m sot gen 43 zan. A 43 zan, m pa janm vòlè, m pa janm fè kidnaping, m pa janm fè anyen k sal. M pa gen enterè pou m pa fyè de tèt mwen, e sa k fè m alèz pou m pale, m alèz pou m gad tout moun nan je. Moun ki pa ka gad moun nan je, se moun ki konn vòlè, e moun ki konn fè kidnaping, e moun ki konn fè bagay ki sal. Bon, ann antre nan manman sijè a, ann antre nan manman koze a. Mesye nèg kazam yo, m ap pran nou grenn pa grenn, m pral pran nou blòk pa blòk. E m ap kòmanse sou anba nan Vilaj de Dye, avan m rive sou nèg aviyasyon, nèg Riyèl Dechan, nèg Chansrèl, e nèg Fò Dimanch. Ou konprann sa m di nou an? Mesye, m pral rive sou nou. Men avan ban m pran nèg Vilaj de Dye yo. E mesye, ban m di nou yon pawòl. Ti mesye Vilaj de Dye yo. Mwen m te fè yon videyo kote ke nou pran yon pil zam, nou met nan yon recho babekyou, n ap di yo men n ap fè babekyou. Nou konnen trè byen n pa manyen danje a. Men limit nou. E pa djòlè m ap fè, ni m p ap fè chowòf, m p ap pale pou moun fè, pou fè moun wè m. Nou konnen m se limit nou. E si e pa politik ki gen nan peyi a, m t ap montre nou ke m se limit nou. Jodi a, m pa vin lanse defi ba nou, m pa vin nan diskisyon avè nou, m pa vin di nou anyen ki mal. Mesye, met depoze zam nou yo. Depoze zam nou yo paske nou pa ka fè peyi a plis mal ke jan nou ap fè peyi a mal la. Ou wè nèg ki ba nou zam sa yo, ki koz ke n ap detwi Matisan konsa? Ou wè nèg ki ba nou zam sa yo, ki koz ke n ap detwi moun Vilaj de Dye konsa? M ba nou garanti pitit yo, fanmi yo pa nan peyi a la. Fanmi yo tout, si fanmi yo p ap viv Kanada, fanmi yo ap viv Etazini. Si l pa Etazini, fanmi yo ap viv an Ewòp. M pa konn ki kote an Ewòp la, men fanmi yo an Ewòp. Sa ki sur, fanmi yo pa menm kote avè nou. Moun n ap detwi nan Vilaj de Dye yo, se moun ki nan menm kouch sosyal avè nou. Moun n ap detwi nan Vilaj de Dye yo, se moun ki malerèz menm jan avè nou. Jodi a, mesye, fòk nou pran konsyans, fòk nou di tèt nou, nou pa ka fè Vilaj de Dye plis mal ke sa nou fè l la la. M konprann anpil nan nou se andeyò nou sòti, nou pa t konn sa k te rele bisantnè. Paske si n te konn sa k rele bisantnè, nou t ap konnen kote nou ye a e ki istwa l. Nou t ap konnen kote nou ye a ki pase l genyen. E ke pou nou pa detwi l jan nou ap detwi l la la. M konprann ke nou pa t konn sa k rele bisantnè a. Mesye nou rive nan yon faz la nou nwi peyi a twòp. Nou bat bouda nou twòp mesye. Depoze zam ki nan men nou an. Mesye nou pa ka fè yon peyi sa a. Mwen menm mwen di nou sa deja. Lè y ap pale kòmsi de Vilaj de Dye, ki pwoblèm m gen avè nou? M gen yon grenn pwoblèm avèk nèg Vilaj de Dye men menm. Nou kanpe sou radyo nou avwe l ke nou se vòlè, nou se kidnapè. Mwen m pa vle wè vòlè, m pa vle wè kidnapè mwen menm. E pwoblèm mwen sa avè nou wi. An kòmsi nou depoze zam, nou pa vòlè, nou pa fè kidnaping ankò. M pral gen pwoblèm avè nou? Ki pwoblèm m pral gen avè nou? Bon Ayisyen nou ye, Ayisyen m ye, m pral gen pwoblèm avè nou? Dayè nou sot nou sot nan menm klas sosyal avè m. M pa konn si nou gen nivo pou n konprann lè m ap pale de menm klas sosyal. Nou sot menm kote. Nou nan nou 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 nan menm kote nan bato a. Sa vle di, mwen menm avè nou pa ta gen enterè pou n ap goumen. Men nou nwi mouda nou twòp, nou nwi sosyete a twòp, nou nwi peyi a twòp. Ti mesye Vilaj de Dye yo, m di nou sa deja. Sispann fè makak avèk pil zam nan men nou yo. Mesye, depoze zam yo, ann bay Matisan chans li, ann bay Teyat Nasyonal chans li pou l fonksyone, ann nou bay Pòtay Leyogàn chans li pou l retounen ap fonksyone, ann nou fè zòn sa yo minwi, inè di maten, ka gen moun ki kanpe ap tann machin, pa gen moun k ap rale zam sou yo, vin fouye yo, vin tiye moun. Mesye, nou kòmanse raz, nou kòmanse nyè. Depoze zam ki nan men nou an, ann bay peyi a on chans pou l fonksyone. Dyaspora bezwen antre nan peyi a. Gon pakèt moun ki fatige la menn, ki fè 20 tan, ki fè 30 an, ki ap travay Etazini, ki ap travay Kanada, ki ap travay an Ewòp, ki gen lajan. Gen moun ki anvi vin envesti kòb yo. Nou enpeche moun yo vin envesti lajan. Tèlman n ap fè bagay ki sal. Nèg ki ba nou zam nan pou n ap kraze peyi a pou rezon politik yo. Nèg sa yo menm, pitit yo pa la jan m di nou an. Nèg sa yo ap viv byen. Nou pran peyi, nou kraze l nan eta sa. E menm bagay la k ap pase kounye a, mesye nèg, nèg Riyèl Dechan yo, mesye nèg Kafou Aviyasyon yo, m rive sou nou. E menm bagay la k ap pase Kafou Aviyasyon, k ap pase Riyèl Dechan, k ap pase Fò Dimanch la. Nan sousi pou anpeche prezidan peyi a, e nan bagay sa m konnen kisa nou pral di, misye ap travay pou phtk. Chak jou m repete nou sa. Si m t ap travay pou phtk, m gon pakèt bagay ki pa t ap rive m. Si m t ap travay pou phtk, m pa t ap revoke nan lapolis. Paske pou yon polisye revoke, egare k pa konn sa yo. Pou yon polisye revoke fòk minis jistis lan siyen pou yo revoke w. Se minis jistis phtk k siyen k fè revoke m. Jounen jodi a m ka chwazi pa goumen kont phtk paske moun ki fè met non m nan masak Lasalin inosamman yo, m pa pral ba nou plezi pou nou wè m ap goumen kont phtk. Men jan m te di a, si e te si e te yon goumen Moyiz Janchal sèlman, si e te Moyiz Janchal sèlman ki t ap goumen kont phtk. Men Moyiz Janchal se yon nèg mwen di sa k pa zanmi m. Moyiz Janchal, m pa konn pale a Moyiz Janchal, men Moyiz Janchal se yon nèg ki kredib. Si gen yon Ayisyen la k ap fè politik nan mitan tout nèg sa yo la, yon moun ka plizoumwen fè konfyans li rele Moyiz Janchal, e mwen k di l. Men, si te gen yon Moyiz Janchal ki te mande m goumen, petèt m te ka goumen, m toujou repete sa. Men mesye, nan sousi nou di pou prezidan pa vin pon wouj. Nou ame yon pakèt nèg la pou ki fè dezòd pou prezidan pa vin pon wouj. Chak kilè prezidan vin pon wouj? Prezidan vin pon wouj chak yon fwa nan ane a. Prezidan pa konn kòman moun pon wouj ap viv la. Pa gen moun ki konnen mizè moun pon wouj ap pase. Moun yo nan mizè, yon pakèt ti malerèz ap viv o jou le jou. Nou anpeche Kafou Aviyasyon fonksyone. Yon kote gen yon pakèt nèg k ap ranje moto, gen yon pakèt nèg k ap chaje machin, gen ti machann k ap vann mango, gen ti machann k ap vann ze, ti machann ap vann fig. Moun sa yo se o jou le jou yo viv. Chak jou n ap pete kout bal, chak jou n ap vòlè, nou fè moun sa yo vin pa ka fonksyone. Sou pretèks kounye a pou prezidan. Prezidan janm vin anba? Aprè chak 17, chak 17 oktòb, ou wè y ap fè simagri pou yo desann anba. Nou janm wè prezidan anba? E pa pwòp moun parèy nou, e pa pwòp malere malerèz, e pa pwòp, e pa pwòp moun ki nan kouch sosyal avè nou n ap detwi. E Enso Nicolas, Enso Nicolas, ou wè m site non Enso? Enso, ou pral gad videyo a, m konnen w toujou gade m, ou konnen. Nou pa renmen m men fò n gade m. Men limit nou. E pa djòlè. Limit nou. Si e pa t politik m t ap montre nou. Limit nou. Lè n ap pran pòz gen zam, lè n ap pran pòz towo gwonde nou. Nou pa anyen. Nou gen yon pakèt zam nan men nou. Konn sa m di nou pa anyen a zam nan? Paske nou pa itilize zam nan pou nou fè sa ki bon. Nou itilize zam nan pou nou vòlè. Enso, si se vre ou se yon bon chèf, si se vre e, e ou se yon lidè sosyal, anpeche nèg yo vòlè aviyasyon menn. Anpeche nèg yo kidnape moun. Anpeche nèg yo ap vòlè machin moun epi pou y ap mande mèt machin nan kòb pou yo bay li. Anpeche nèg yo ap vòlè kontenè siman moun. Anpeche nèg yo ap vòlè kamyon machandiz moun Enso, lè sa w ap wè si m gen pwoblèm avè w. M pa gen okenn pwoblèm avè w non menn. M pa gen okenn pwoblèm avè w monchè. Ki pwoblèm mwen gen? Pa konnen m pa vle wè nèg ki vòlè menn. Enben, kòmanse goumen kont vòlè sa w ap wè si m gen pwoblèm avè w. Mesye, m ap di nou sa. E nou rive nan limit nou mesye. Nou pa ka fè peyi a plis mal ke sa non. Ou pran lajan nan men nèg pou rezon politik epi n ap detwi pwòp moun ki nan menm kouch sosyal avè nou. Bagay sa n ap fè anba la. E malere malerèz. Moun k ap viv ojou lejou menm jan avè m, menm jan avè nou wi, ki ap viktim de yo. An vòlè sa yo t nan politik la la, ou wè fanmi yo la? E poutèt sa yo di konsa m ap travay pou pouvwa wi. Paske m pa kite yo itilize m monchè. Apa ba Dèlma, e lè m repete l nou panse se jwèt. Ba Dèlma p ap tounen Vilaj de Dye. Fè konminezon, itilize enfliyans nou, fè moun met non m nan rapò agoch adwat, fè sa nou vle, fè m met avi de rechèch, fè nenpòt sa nou vle. Lè m mouri, ba Dèlma ap tounen Vilaj de Dye. Si nèg yo lach. Men si nèg yo pa lach, menm lè m ta mouri, Ba Dèlma p ap janm tounen Vilaj de Dye. An sa k ap pase Matisan la, pou nou kite l, sa k ap pase aviyasyon la, men kounye a konn sa k rive la, gouvènman pa reyaji. Lapolis pa reyaji. Depi lapolis manke fè yon operasyon kounye a nan Riyèl Dechan, ou tande gouvènman voye tiye pèp, ou tande gouvènman voye fè sesi. Sa e bagay pèp k ap regle la? Men m fèk kare goumen anfas nou si e pou sa. Si sa n ap fè la e bagay pèp, m ap goumen anfas nou. Nou pran peyi n ap detwi l konsa mesye. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Yon pakèt ti malerèz bezwen met ti bak fritay yo deyò. Ti malerèz yo pa ka met ti bak fritay yo deyò. Ti malerèz yo pa ka viv. Nou pran peyi n ap detwi yon peyi. Epi kounye a kisa k rive la? Epi n ap vin fè moun kwè kòmsi se pou bagay politik. Jovenel konn jan moun yo ap viv anba? Èske Jovenel konn vin pon wouj chak jou? Jovenel konn pase pon wouj? Gen ti malere ki bezwen vin ak kamyonèt yo pou yo vin chaje. Gen moun ki bezwen a katrè di maten pou l ta desann al sou Lasalin nan pou l al achte. Nou enpeche moun yo desann. Antouka Enso, Enso Nicolas, Yvon, e Pablo, Pablo e li ki chèf Tokyo a. Pablo chèf Tokyo. Yvon chèf Riyèl. E Enso chèf Fò Dimanch. E lòt zanmi w ap Jeremi an, ou wè m p ap site non w menm. Tande frè m, pran responsablite w a de men, fè nèg yo kite vòlè anba, oke. Epi mwen menm nou konn sa l ye deja, nou konn to a pa pè chay, nou konn sa l ye deja, an granmoun. M pa menm di l non, di l pou mwen non, nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ye.